Rikano, kèt menm. Kot misye ye la menm? M ap rele misye m pa ka tande menm. Rikano! Shit man! Sa pa pitit patwon k ap rele m la menm. Sa misye dwe fè m menm? Granmaten sa misye ap rele m, m ap fè yon ti dòmi menm, misye ap rele m menm. M te gentan manje menm. M pa konn si chen yo gentan manje non menm. Si chen yo gentan manje, m mele menm. Pigano. Ou bòs la? Ah, se pa tann dat m ap rele w la non men. Ou genlè t ap fè yon kraze yon ti dòmi la. Ou konnen bòs la, nèg fatige. Yo, an palan de sa, ou wè papa m leve la deja? Li poko non. Oy, ok. Ou konnen jodi a l prale men, fò ba l travay wi men pou l ka jere w, ou wè sa m di w la. Ou konnen bòs la, ou konnen m ap travay. On ti soti m ap fè la, al ouvri baryè a mwen. Ok. Dime, Jeffrey. Dime. ¿Cuándo nos veremos en Haití? Ah, yo creo que pasado mañana voy a esperar que me llamen a gente de que la Haití. Entonces no hay problemas, lo esperamos. Espérate, espérate un momento. Alo. Woy, sa k ap fèt menm zanmi m? Wi Jeffrey, sa gen menm, tann dat m pa tande w menm. Ah, monchè, men, ah, m poze m, m poze m wi menn. Ah, baz mwen, demen si Dye vle m gen pou m desann Ayiti la wi menn. W ap vin an Ayiti vre menn? Kilè, kilè w ap fè sa, kilè w ap fè sa menm? Wi, wi, demen si Dye vle m pral Ayiti, men m poko gen kote pou m desann non menn. Pwoblèm kay, sa w ap di la menn, pwoblèm kay menn. W ap desann lakay la menn. Si pap gen pwoblèm monchè, papa m gen pou l vwayaje la patnè m, patnè ke rele papa m, manman ap di la Jeffrey ap vin pase vakans ansanm avè m, pap pap monchè, sa w di? Ah men ok zanmi pa m, ok ok pa gen pwoblèm. Enben ok ok ok. Ya. Ok ok. Sa va. Misye prepare pou n al bwè de twa byè la menn. Se jan m ta pral byen pase la menn. An palan de sa menm. M pa gen koutòl patnè a non. Ki patnè? Patnè a ou ye menm. Ah! On nèg m pa janm wè wi frè. Mwen mwen se mwen m panse misye pa pati deja. Vrèman vre, m pa wè misye vre non menn. Sa k pase menm? Bon, m pa konnen, m pa, kilè sa avan m t al lakay misye a. Misye te di m gen zòt pral tonbe, men papa l ta pral pati. Oh, misye toujou rèd wi frè. Rèd rèd wi frè. M pap ba w manti, lè w rive devan kay misye menn, m pap ba w manti kay misye rèd wi menn. Menm kache w pa ka kache anndan an non menn. Kèt menn. Misye gen bras wi menn. Epi tou papa, mi, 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 se misye kaze se kap vin la. Papa e mi. Vre menn. Misye oh. Kèt, ou wè depi jan l ap vini. Yo, mi, mi, misye toujou mache sou non li papa. Wi menn, misye renmen non l menn, misye gwo nèg tou wi menn. E kraze m. Sa ap vini lage l ap pale nan telefòn. Wi menn. Shit. Ebyen, mesye, sa n ap fè? N ap tann misye, papa, e, bra, bra, se bras la pral fèt fò nèg la achte byè. Fò n achte byè. Malgre m wè boutik la pa ouvè, men, men n ap poze la, men. Machann nan ka poko ka vini, men. Men n ap poze nou la toujou. Non, fòk nou gaspiye misye kanmenm, mwen. Ann tann misye vini. Pa e bras pral fèt. Byè pral fèt. Oh, mesye a gen la. Pase bòs la. Konsa, mesye. Poze. E ou m ap tann nan. Pa pale. Yo, ou konnen men. Ou wè m pa janm soti, mesye. Pa ou konnen pa m pa vle m soti. Pa m gen pou l ale la, mesye. M p ap ba n manti. Wè talè a la menm. Jeffrey, ou konn Jeffrey? Jeffrey sot rele m la. Misye di l ap vin ann Ayiti la. Lakay la l ap desann. Yon pwogram. Bòs la fè m pa bon menm non, bòs la. An pasan, pa vle di an misye vin gwo nèg menm. Ou ka pale de. Se genlè nan bat fè m. Wi menm. Bat fè. Pou mesye. Yo men, Jeffrey t ap mande m pou wi papa. M la bòs la. Misye grangou, misye pa ka pale non. Tou byè a pou fè l. Kèt, machann yo pa la non. Dat nou chita la, n ap tann ou men, e de twa byè pou vin fè pou nou la men. Nou pa sou anyen menm. So men nou nan lari a, pousyè k ap manje nou menm. Wè mesye, m pa ta atann sa. Wè pandan m lakay la men, m konnen papa m pral soti, nèg la rele m, kounye a la m tou soti m vin anonse nou. Patnè ap vini. M pa mache ak kòb sou mwen. Anben bras pral fèt. Pa bon m di w men. Jeffrey ap vini men. Epi papa m gen pou l ale l ap kite yon sòm kòb nan men. E vre? Wè se pa fè kyèt! Kyèt! Yo, m pa vin bwè ti gason. Kyèt bòs la! Ou fè m anvi fè tatakita, tatakita, tatakita. E la dans la? Bòs la! Ou fè m ap danse san mizik. Wè sa m ap di w la bòs la. Mesye, nou konnen mesye. Papa m ap ban m bri. Ou konnen jodi a l prale. Fò m gentan rive la. M te vin anonse nou sa. Ok. M pral gentan kou rive lakay la, la bagay sa yo. Misye prale, misye ap mouri. Ale. L ap li pral vwayaje monchè. Lè l di m ale, misye di m ale. Wi, wi. Kè l gentan ale frè. Mwen, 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 se mwen, m panse fèt ki pral gen. Depi granmè mouri e fèt ki gen. Ok, frè. Ok. Ah, se n ap tann machann nan la. Yes, yes, yes. Excuse. Yo, m ap rele w, wi, men depi se fini, m ap rele w. Wè. Ok, kolonn. Se di tè a prale. Mesye fou, ba mesye, nou anraje, mesye, nou wè m ap baye, baye tou, mesye. Epi m baye tou, wi, men. Sa w konnen k pase, men. Misye genlè pa t mache ak kòb. Misye pa move nèg, non, men. Misye pa bay kòb, mwen, mwen te va nèg la, men nèg la pa, misye pa gen kòb li nan pòch li, non, men. Ebyen, sa k pase, men. Nan dezyèm pase a, men, n ap brase misye. An bon, ok, anben, mwen, m pa rete non, mesye, kòm machann nan poko vini. Men bagay cho la non. Ah. Pa jou non moun ta mande 25 goud m ta manje la men kèt. Lavi a di men poko mache anyen depi maten non sa m pral fè m pa ka dòmi grangou la vre non. Shit men. Kèt men tande pou gen prezidan nan yon peyi men pa ka jwenn anyen pa gen travay men shit. Ah mezanmi oh. Kòman e nan ka la la, on vye chemiz chire sou ou, on vye pantalon chire, on vye, di m non, kote ou vin bòt sa? M wè tout chen m yo rete ak nèg anba la, ou menm m wè e bòt ou a e gra l ap gra. Di m sa k pase menm, di mwen. Ah bòs, ou konnen, ou konnen chen yo, chen yo pa ka manje pase m bòs. Sa k pase? Èske ou benyen depi maten nan mò la? Bòs la, m poko benyen non bòs la. Depi maten ou poko benyen lè sa? M t ap fè on ti travay. E fè bak, fè bak, fè bak, fè bak, gen kolera, kowona ou fè, ou pwoche sou mwen twòp, fè bak. An palan de sa menm, kote ou ye? M te wè w fè biwo a bòs la. Depi kilè l sòti? Fèk talè a la l sòti. Ak kiyès ou wè l sòti? Li menm sèl li. Ou kwè ou e li menm sèl? Wi. M wè ou ye gon kolonn ti mesye k ap vin rele l la tout jounen, kounye a talè la, e ou e lekòl m mete w ye. M pa mete w ye nan zanmi. Kounye a talè y ap vin rele la, kounye a pral fè mennaj pou li dèyè a la, on pakèt vye ti medam dèyè a pa menm pran tèt yo, kounye a pou m pèdi tout kòb mwen yo. E ou ye e etidye m bezwen fin etidye isi pou m voye l pati lotbò. Al rele ou ye mwen. Enben oke bòs la. Goud silvouplè bòs la. An ki jan fè w kado 25 goud la menn? M ka manje bòs la paske m grangou. Ou grangou menn, sa vle di m renmen gwosè w menn, ou ka travay wi menn. E pa travay m pa ka travay non bòs la, m pa jwenn travay. An ki jan w pa jwenn travay la menn? Nan lari a m pa jwenn travay, nan lari a m dòmi, m pa jwenn travay. Ou pa gen paran menn? M pa gen paran, manman m mouri, papa m mouri. Papa w mouri, depi a ki laj yo mouri? A, M pa konn a ki laj yo mouri non, men depi a 5 an manman m mouri, yo kite m nan peyi a. Sa fè m mal pou ou wi men. Ou konnen men. Konsa lavi a se konsa men. Fò w pa dekouraje non men. Se pa dekouraje, bòs la, chak jou m nan lari a, chak jou maten, midi, aswè m nan lari a, m pa janm jwenn anyen. Mande moun k ap pase m manje, bòs la. Kèt, fò w pa dekouraje non men, èske w ale lekòl men? Lekòl, m pa lekòl ditou bòs la. Kèt, sa fè m mal anpil wi men. Ok, bon m ap eseye jwenn yon bagay pou ou. Si toutfwa m al avè w lakay la, m eseye fè w jwenn yon ti djòb lakay la, èske w ap ka defann tèt ou pou w ale lekòl, bagay sa yo, jis pou w ka itil tèt ou demen si Dye vle, sa w panse? Avèk plezi bòs la. Ebyen ann al non. M pral eseye pale a papa m pou ou men. Oh, gad yon bèl kay. Byen chè, byen chè. Se, bòs la kay ou bèl anpil wi. Oh, depi w ap travay, sa pa anyen non men. Oh, bòs la. Sa w genyen men? Kote w pral a sansal sa? Ah, ou pa menm konn nèg yo ki t ap rele sansal men. Pa bliye papa men nan lari poze nou men. Bòs la, bòs la. Fò pa inyore nèg la non men. Bòs la, papa w t ap mande pou ou wi. E pou m prale kote l menm? Fò pa inyore nèg la non men. Nan lavi fò pa inyore nèg non men. Rantre menm. Chita la, chita la ret tann mwen. Pa gen pwoblèm non. M ap vini. Ok. Ou vle viv? Di mwen, di m kisa w chwazi menm? Ant viv ak anndan kay se avè viv nan lari a kokorat bòs yo, di m kote w chwazi menm? Papa, anndan kay la, papa. Anndan kay la? Epi poukisa chak lè m antre la m pa ka jwenn ou la? Kisa w fè? Èske e kòb ou pa gen m pa ba w oubyen ki pwoblèm ou gen ki fè w ap mache nan lari? Di mwen pou m konnen. Se pa sa papa, ou pa bezwen fache. Se, ou konnen madanm Bèto vwayaje, se lakay li m sot ale la, li pou kò l. M t al kote l pou l pa chagren. Men Bèto pa chagren, poukisa e kay Bèto al, poukisa Bèto pa vin lakay ou pou gwo kay sa m fè la, kalte chato kay sa m fè la, e sèl ou menm mwen gen kòm pitit, poukisa l pa ka vin lakay ou pou vin pale avè w? Bon, papa, an palan de sa, menm lè m konnen w fache, men sa m pral di w la w ap kontan anpil. Pandan m ap, m soti deyò a, se pa pou mwen byen, se pou m mal, m soti deyò a, m kwaze a yon ti patnè k ap mande sou lari a, men lè m eseye pale ansanm avè l, li di m konsa, se pa vle l ta vle mande a non, men manman l a papa l mouri pa gen fanmi, lage nan lari a. Kounye a la, li di li ta anvi jwenn yon ti travay, m vin avè l la, jis pou wè sa w ka fè pou li. Anndan kay mwen an, kidnapin ap vale teren tout kote, kowona deyò, ou pa menm konn moun nan, kounye a w pran l pou mennen l vin nan lakou an la, vin pwazonnen lakou a la. Se pa anndan kay la li ye non papa. Ki kote, kote l ye? Devan w la m mete l kanpe. M konnen ou se yon papa bon kè, men ou ka eseye ede tout moun menm lè nou pa gen mwayen papa. Men èske pou ti delekan nan lari yo, zòn ki sot zòn, e pa youn nan ti delekan nan lari yo? Li pa delekan, se te delekan paske li di m konsa, se pa vle l ta vle mande. Si toutfwa l jwenn yon kote, yon moun ki mete l yon kote, te ka voye l ale lekòl, depi se li gen gwo rèv papa. Antouka, kòm ou di, men m pa kwè non, m pral gade kanmenm, ann al kote l. Ann al non papa. Papa, men, papa. Sa ye, papa? Kòman ou ye? Anfòm wi. Papa, detan w ap fè ti pale ansanm avè l la, m antre anndan m al gade w konnen ou gen pou w sòti jodi a, m al ranje bagay malèt la pou w, papa. Ok, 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 fè sa pou mwen, m ap pale a misye. Wi. Sa k ap fèt? Anfòm wi. Kòman ou ye menm? M anfòm. Bon, m wè w se yon ti jèn, m wè w trè jèn, m wè w avèk tout avni devan tèt ou, kisa k pase? Esplike m pou m konn sa k pase byen. Sa k pase a, se nan lari a, manman m mouri, papa m mouri, m te nan lari a, m pa jwenn anyen pou m fè. M wè pitit ou a pase, li just pran m, li di konsa l ap mete m lakay li al travay. L ap mete pou travay. Jiska mentnan, m wè w timoun, ki travay ou ka fè? Jan m wè w la, ou ka travay. M ka bale, m ka fè tout bagay wi sa. Men oparavan, ki kote ou te ye? Nan lari m te ye, nan lari m ap dòmi, nan lari m ap manje. Nan lari ou te ye. Ou ok, m ka konprann. Ou te nan baz, kote zòn timoun Site Solèy yo, bagay. Non, m pa t nan baz. Kisa w t ap fè? W t ap chaje machin? Non, m pa nan chaje machin. Chita mande moun k ap pase pou m manje, bòs la. Men lè w mande, pa egzanp, lè w mande moun yo, kòman yo regade w? A, yo regade m mal, genyen k joure m. A, m di se lavi, m ap pran kouraj. Men, ok, bon, ok, m ka konprann. M wè ou trè jèn, ou te ka ti frè m, ou te ka pitit mwen, ou te ka yon ti fanmi m tou, ki te ka nan menm pozisyon avè w. Men, kisa w ta renmen pou m fè pou ou? M ta renmen pou w retire m nan sa bòs la. Pou bay mwen mete m lekòl, tout bagay sa yo. Ok. Ou ta renmen pou m mete w lekòl, bagay sa yo. Men, w ap wè la, m gen yon pitit gason la. Pitit gason m genyen an se grenn zye m li ye. E vre, m te ka pran, m te ka pran w vre, m te ka peye lekòl pou ou, m te ka, tankou ti fanmi m. Byenke tout sa w fè l pa janm pèdi, Bondye te ka remèt mwen sa. Men m pa vle pou m vin pran w pou m mete w la, kounye a pou m tounen yon pwazon nan lakou a la, kounye a pou w vin gate pitit gason m lan. Non, pap gen bagay sa, bòs la. Paske trè byento la m gen pou m pati, m p ap la e pitit mwen k ap lan lakou a. Paske yo toujou di zanmi, zanmi renmen gate pitit. Èske si m mete w lan lakou a, ou p ap gate pitit mwen an? Non, m p ap gate pitit ou a, bòs la. Bon, akote sa, e mwen k ap veye sou pitit ou a, bro. Men pitit mwen an, èske, kòman l fè zanmi w? Kòman w fè, kòman l fè zanmi w jistan pou l antre isi ansanm avè w? E pa zanmi m li ye, pase l ap pase, m jis rele l, mande l 20, m di l fè m kado 25 wi, kounye a l esplike m, li di konsa si m ka, si m ka rantre lakay li, m di pa gen pwoblèm. Ok, bon, misye se yon nèg konsa l ye, misye pitit papa l li ye. Se yon nèg ki trè gen kè nan men, ki pa ta renmen wè kot moun soufri, kont menm jan a papa l. Sa e vrèman pitit mwen li ye. Sa, lè w ap gade pa gen kout pitit ladan. Sa e vrèman pitit mwen, tout sa w wè l fè e konsa papa l fè. Men aprè sa. Jiska mentnan w al nan lakou a ansanm avè l, pou jiskaske sa m ka fè a m fè l pou ou. Mikano! M pa konprann ou, kòman w ap moute sou mwen la? E konsa w moute sou moun? W a yon rad tou sal sou ou, yon vye bòt tou sal nan pye w, menm benyen w pa benyen, epi w ap pote kole sou mwen konsa. Sa k pase? Bòs la ou konnen, bòs la. Kisa m konnen an? Kisa m konnen an? Bòs la e tonbe m manke tonbe. E kate w zanmi, e kate w. Wi ok bòs la. Ou konn sa k pase? Wi bòs la. Apati de jodi a ou te isi a pou kont ou. Wi. Tout sa k te isi a yo k t ap manje, tout manje isi a pou kont ou. Kounye a ou tèlman manje, menm yon gon bòt nan pye w, bòt ou a gwo vant. Kounye la bòt ou a pral redi, pral mèg pase kounye la, chen yo pral gen lapè, yo pral manje. Men misye la, misye vin la, se yon timoun ki pa gen fanmi li ye. Menm jan avè w, menm jan m te pran w lan. Wi bòs. Kounye a w ap pran misye, w ap mennen l nan lakou a avè w, kounye a li menm, l ap ede w. Lè w ap sèkle la, l ap ede w okipe chen yo, l ap bay chen yo manje, l ap ranmase twalèt chen yo dèyè a pou mwen, kounye a chen yo ap gen lapè, yo pral gra atò, y ap jwenn moun ki pou ba yo manje. Bòs la, bòs la, jan m wè misye a, w pral ba l okipe chen, bòs la, pito ban m okipe l. Ou pa gen sa pou di m. Ou pa gen sa pou di m. Chen yo la pou, chen yo la pou okipe. Ou bezwen manje manje chen m yo? Bòs la, ou konnen. Lè m fè makèt pou chen m yo, ou chita manje manje chen yo, kounye a chen yo pral gra atò, kounye a ou gen moun k ap ba yo manje. A bòs la, kounye a w pral fè misye gra sou mwen la, bòs la. Menm bòt ou a pral mèg. Enben, ou konn sa k pase? Ou pral a misye, misye pral moute w nan bout kay kote l ye dèyè a. Kounye a w ap poze w la ansanm avè l. Chen yo, n ap okipe chen yo pou mwen, bay chen yo manje. Epi lè lekòl ouvri, m ap chèche yon lekòl m mete w. Pa gen pwoblèm non. Pase zèv fèt pou fèt, m oblije m ap fè zèv la. Men yon grenn bagay, depi w visye, m ap fiziye w nan lakou a. Non, nou pa visye. Tande, depi w ap manyen sa k pa pou ou, m pa nan timoun k ap manyen sa. Depi w ap manyen sa k pa pou ou, m ap fiziye w nan lakou m nan. Non, nou pa manyen sa k pa pou nou. Men manyen chen an ap manyen sa. Bon sa mwen mwen mwen. Menm bagay la pou fè chen yo mèg, e mayi moulen m ap achte met la, m ap achte mayi moulen met la pou nou di, m ap achte pou nou fè manje pou nou manje. Bon sa sa m di w bòs la. Chen m yo e makèt m fè pou yo wi. E chen m yo itil mwen anpil. Olye m pran moun met la pou l ap manje manje chen m yo, m pito voye moun met moun andeyò paske chen m yo itil mwen, yo k ban m sekirite. Ebyen ok bòs la, nou pap manje manje chen ankò. Ebyen ou menm ou konnen Pikano, ou konnen m gen pou m pati la, m pral prepare m la pou m ka pou m pral vwayaje, pran misye, al dèyè ansanm avè l nan chanm kay kote w ye dèyè a epi nou okipe chen yo pou mwen, pwòpte lakou a, epi lè m vini tou, wè sa m di w nan fè tout bagay yo bèl nan lakou a epi lè m vini mwen menm, sa m jwenn m ap pot pou nou. Ok bòs la, ok. Pa gen pwoblèm non bòs. Bay chen yo bon sèvis pou mwen wi. Ebyen ok dakò, nou mèt ale. Oh, paske m fèk vini fò w ap fè m sa. Kot, oh, kote misye pral la baz? Nan chanm nan m ap antre. Nan chanm nan, chanm pa m nan, nèg kou w ka antre nan chanm mwen baz. Wi, pa nan chanm nan bòs la te voye nou. Nan chanm nan bòs la te voye nou, mwen m ap chwazi, bòs la te voye w, mwen m ap chwazi kote pa m pou m ba w dòmi. Kòman sa, m pral dòmi nan chanm chen, nan chanm chen yo? Wè baz, gon ti chanm la ou al dòmi ladan, wè sa m di w la, wè chanm mwen. Wè chanm mwen lòt semèn nan m pral mennen yon bèl ti ledi ladan la, wè sa m di w la. N ap mennen yon bèl ti ledi ladan, sa misye ap di la. N ap. N ap mennen yon bèl ti ledi ladan. N ap. Wi, tande sa m di a. Kounya m pral voye w kot. Pa fè m nève, m voye w kot chyen an la non. Ou wè sa w ap di la, w ap fè m nève. Ou pral kot chyen yo. Chyen yo la baz. W ap byen jere chyen yo. Men, lè w ap manje manje chyen yo, vin rele m pou m pran pa m anvan. Ou konnen mwen k mèt chyen yo? Ou e pou pran pa w avan, sa vle di m pa ka manje avan tou ou menm? Ou genlè pa konprann. M pa konprann non. Mwen pou manje avan, ou pou manje chyen. Mwen chanm, men piga w gwòs chyen an tande. M pa gwòs chyen, kòman sa? Bon, e pou ou chyen an gwòs kounye a, men ou mete lage chay sou do. Depi w ap benyen, m ap kite w dòmi nan chanm nan. Ou wè sa m di w la? Enben, bon, ou p ap benyen, ou fè 3 mwa san benyen. Ou wè jan ti bòt mwen, ou wè jan m anfòm, gade men. Ou wè gade yon bagay nan dlo. Wè la, on nèg klasik m ye, wè. Shit, men lòt semèn nan la. W ap travay mason, gade yon tiwèl nan pye misye, gade. Gade, gade yon kamyon 4 woul. Kamyon 4 woul? Oh, sòti la, gade kòman misye pran zòm. Yo, misye frekan, yon kamyon 4 woul. 45 minit aprè, papa m rive ale vrèman. Ann swiv ansanm avè m kisa k pral pase.